M ap di bonswa lemond, kòman nou tout ye? Kòman nou te pase semèn nan? Èske nou trè byen? N ap boule? Èske n ap kenbe? Wi m kontan paske m konnen fòk nou kenbe. Poukisa se kè n ap kenbe? Paske m konnen lakay pa bon. Nouvèl yo gwo mezanmi. Kèlkelanswa kote enfòmasyon an ye, mwen menm Black Pierre fò m pote l pou nou paske lakay nou, nou konnen se gwo nouvèl, se pa ti nouvèl raz, se gwo nouvèl k ap fè laktyalite nan peyi nou. Mezanmi. Nou pati nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, nou sou chanèl manman penba, se Black Pierre, m ap di mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, m ap di mèsi avèk ou menm ki te kite yon abòne, ou menm k ap ede m pataje videyo sa yo, a chak fwa ke m lage videyo sa yo, mezanmi m pa konn kòman pou m ta di nou mèsi, paske travay yo rèd, travay yo pa fasil mezanmi. Se konsa nan nou t ap tande yon gen yon gwo enfòmasyon, gen yon gwo nouvèl ki cho nan peyi Dayiti, kote prezidan Lamò 100 jou li menm li fè konnen, paske nou konnen gen yon gwo pwochèn eleksyon ki genyen pou l vin la, mezanmi nou poko konnen kot sa prale, paske Lamò 100 jou li menm li di Kwadèboukè pa gen 2 chèf k ap vin dirije Kwadèboukè, paske se li menm ki chèf Kwadèboukè, p ap gen yon kandida, kèlkelanswa te kandida depite, kèlkelanswa te kandida pou yon senatè, kèlkelanswa sa w te ye a, ou te kandida pou majistra, dapre enfòmasyon Lamò 100 jou di li menm, fòk se sou fyèl li pou yon moun ta pase pou di pou ta vin poze kandidati nan Kwadèboukè, nan zòn plenn nan, paske li menm, li pa gen kote pou de bann rara danse nan zòn Kwadèboukè, paske se li menm ki chèf k ap dirije Kwadèboukè. E nou konnen sa l di a se vre paske nou pa gen okenn nan deklarasyon nou ka fè, paske sa ti mesye sa yo di se sa, nou pa gen leta anndan peyi nou, nèg yo fè sa yo vle, yo frape kòlèt yo jan yo vle, paske se yo menm ki leta, se yo menm k ap kòmande. E se deklarasyon sa a, bèl papa nou, Lamò 100 jou, li fè. Paske a chak fwa Lamò 100 jou di yon bagay, mezanmi, yo respekte pawòl Lamò 100 jou, paske n ap sonje kisa Lamò 100 jou te di, li te di tout moun fèmen pòt yo, paske pral gon kouri nan Kwadèboukè, sa yon moun pran se pa yo. Se konsa tou yo te tande l. M pa konn sa k pase. Si se lapolis ki te pale, yo pa t ap tande l. Si se premye minis la ki te pale, yo pa t ap tande l. Men pèp ayisyen plis obeyi bandi ke yo obeyi leta. Anben se deklarasyon sa a, bèl papa nou Lamò 100 jou, ki nan tèt gwoup 400 mawozo, se deklarasyon sa yo, Lamò 100 jou li menm li fè. Pa gen kandida k ap vin poze kandidati li nan Kwadèboukè. Pa gen kote pou de bann rara danse, paske li menm, li se chèf Kwadèboukè, li se majistra Kwadèboukè, mezanmi li pran tout pou li nèt. Anfen, se deklarasyon sa a, Lamò 100 jou li menm ki bay tèt li rele Towo Plenn, li menm, se li menm k ap kòmande nan plenn nan, se konsa nou tande bagay yo ye. Mezanmi, nou poko konn kot sa prale, paske kounye a, nou wè yon bandi gen dwa ap pale konsa. Paske tout sa yo di, se sa. Nou pa gen yon chèf deta ki ka kanpe pou nou nan peyi Dayiti. Nou pa gen moun ki ka kanpe pou nou nan peyi Dayiti. De ti grenn polis ki genyen, se tande w ap tande yon peyi gen lame, yon peyi gen tout chèf sa yo, men yo pa ka kanpe batay avèk bandi. Poukisa? Paske bandi a li menm, li genyen moun serye k ap ba l gwo zam, li gen yon pakèt gwo bwa dèyè bannann li k ap ede l goumen. Paske, an nou imajine, lè nèg yo al fè yon operasyon, Anvan nèg yo rive nan baz, pa egzanp, Vilaj de Dye, nou gen Gran Ravin, nou gen baz 400 Mawozo. Nèg sa yo gen yon toutè k ap travay swa nan Palè Nasyonal, swa nan youn nan nèg polisye yo, nèg yo gen kontak. Paske, deja pou youn, n ap sonje kòman tout polisye yo te mouri Vilaj de Dye. Paske nèg bandi sa yo gen toutè, yo gen moun k ap travay avè yo. Anvan polisye yo rive, gen yon kout fil ki gentan fèt. Men kout fil sa a, lepli souvan l konn soti nan Palè Nasyonal, lepli souvan tou l konn soti bò nèg polisye yo. Paske gon toutè. Kijan w fè ou tande yon nèg bandi se sou machin vit pafime l ap mache? Bon, sa k mèt machin ofisyèl sa a? Sa k mèt machin vit pafime sa a lepli souvan? Hein, di m byen. Se pou senatè, se pou yon depite, se pou yon minis. E ou jwenn mwayen ou tande nèg la li menm l ap mache sou gwo machin vit pafime. Di m byen kot sa prale? Di m byen kilè n ap gen yon solisyon? Peyi nou pa ta eta sa a. Se boujwa sal yo, se politisyen sal yo, se ameriken ki kontribye nan tout sa n ap pran jounen jodi a. E lè zak malonèt la fèt anndan peyi Dayiti, kiyès ki peye l? Se pitit sòyèt yo k ap peye l. Pitit senatè yo p ap peye sa non. Pitit depite yo p ap peye sa. Paske tout timoun sa yo, sa k lekòl aletranje, yo lekòl aletranje. Paske lè w tande senatè a mete yon pakèt gwoup bandi deyò, fè manifestasyon, boule kawotchou, boule tout ti afè moun, boule. Depi se sa k te genyen, lè sa a, kisa nou panse? Peyi a vin fè bak, paske sa nou detwi, nou detwi l nèt. Nou gen dwa di nou pral refè youn ankò, men sa nou detwi, nou detwi l nèt. Mezanmi, ann pran konsyans pou n wè eta nou. Ann pran konsyans pou n wè jan n ap sèvi avèk peyi Dayiti a, jan peyi Dayiti ap boule la, peyi a pa bon, pa bon, pa bon, pa bon ditou, ditou, ditou. Ann pran konsyans pou n wè eta nou. Lè n ap pran konsyans eta nou, n ap gen yon lòt Ayiti. Lè n ap pran konsyans, n a netwaye kè nou, n ap gen yon lòt Ayiti. Men, si te ta janm wè a, nou rete vrèman. Non, peyi a se bak l ap fè, peyi a se inode peyi a ap inode. Paske, imajine w la, gade yon moman lekòl ki rive la. Men m ap poze, m ap poze tèt mwen yon kesyon. Èske jan peyi sa ap fonksyone la, èske timoun ka al lekòl ladan l vrèman? Èske ap gen yon eleksyon vrèman nan peyi Dayiti vre? P ap ka gen yon eleksyon nan peyi Dayiti vre. Paske jan peyi sa a dwategòch la la, jan peyi sa a degingole a la, èske ap gen yon eleksyon ann Ayiti vre? Kote l pral fèt? Nan ki peyi l pral fèt? Yon peyi ensekirite, yon peyi moun pa ka manje, moun pa ka viv anpè, ou fè kay ou pa ka viv ladan l, egzanp Matisan, e anpil gwo moun ki gen kay nan Matisan, se sou Channmas la yo t al repoze yo, se la yo te yo t al pran yon souf, se la yo t ap dòmi, e yo gen gwo kay yo. Yo kite l, poukisa poutèt bandi k ap kontre kare bandi, di m byen, yo pa ka dòmi nan kay yo. Poukisa yon moun, lè w ap viv nan peyi w, jan sa bèl lè w ap viv alèz anndan peyi w, men nou vin wè yon sèl bagay, volim bandi sa a vin moute yo moute nan peyi Dayiti, mezanmi, nou pa konnen. Kòmsi nou gen yon enfòmasyon. nou t ap tande ansyen direktè lapolis la, Mario Andresol li menm, ki ta sanble, ki ta vle vin ede peyi Dayiti kont pwoblèm ensekirite sa a k ap pase nan peyi Dayiti a. Paske nou sonje Mario Andresol sa a, misye te direktè lapolis, mwen sonje sou Preval, Mario Andresol, men alepòk Mario Andresol li menm, nou konnen kiyès ki Mario Andresol, se yon nèg ki pa t met dlo nan bouch li non pou l te sèvi avèk bandi. Ebyen, si nou ta gen yon Mario Andresol ki ta vin ede nou batay kont bandi, m te kapab wè peyi Dayiti te ka rale yon souf. Men, alepòk Mario Andresol t ap dirije, volim bandi sa yo potko moute konsa. Kalte zam ki gen nan men bandi sa yo, menm ke bandi yo te konsa, men kalte zam mwen k nan men bandi sa yo, zam lapolis sa yo pa gen nan men yo, paske lè w ap gade ti kò polis sa a la, li pa ka batay avèk mesye bandi sa yo. Non. Kòm si Mario Andresol li menm, se yon ansyen, li gen anpil teknik, nou pa konnen kisa, ki rezilta li kapab pote pou l te kapab ede nou jwenn yon solisyon avèk mesye bandi sa yo. Paske tout moun konnen Mario Andresol li menm, li gen anpil teknik, li te nan travay la lontan, e l konn sa k rele kòman pou l voye yon gwoup bandi al fè yon operasyon, li konn kòman pou l antrene lapolis yo, li konn kòman pou l antrene, paske li gen anpil esperyans nan sa l ap fè yo. Nou pa konnen si nou te ka jwenn yon Mario Andresol, li ta kapab itil nou, li ta kapab vin ede nou batay avèk mesye bandi sa yo, ede nou batay avèk gwoup ti mesye 400 mawozo sa yo, ede nou batay avèk gwoup Vilaj de Dye, ede nou batay avèk gwoup Gran Ravin, paske nou t ap di yon gwo mèsi. Paske si e pa sa, peyi Dayiti, nou kòmanse nan kriye. Atò nou kòmanse nan soufrans, atò nou kòmanse nan lapenn, paske peyi a pa bon, peyi a pa bon. Tout lemonn ap rele yon sèl bagay, pwoblèm ensekirite, ensekirite. Anpil peyi ap rele ensekirite, pwoblèm ensekirite k ap kraze peyi Dayiti. Mezanmi, se konsa mwen prale, m ap kite nou, m ap di nou bòn chans, vin abòne an mas, ok, babay.